Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye ou maten an nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. E ankò nou di Bondye mèsi maten an paske li ban nou privilèj sa. E nou dòmi, nou reveye. E se yon gras, se yon favè ke Dye li fè nou, nou pa merite. E n ap toujou di sa. Nou beni non l pou sa. E nou di Bondye mèsi maten an tou pou chak fidèl e oditè e chak frè e sè, ami dans le Seigneur. E Bondye fè yo gras, yo dòmi, yo leve. E k ap tande priyè di maten. Donk, nou di Bondye mèsi pou sa. E se yon gras ke nou pa travay pou sa, men se yon gras. E n ap di w nou kontan e pou nou ansanm avèk ou maten ankò, paske Bondye li ban nou privilèj sa, e nou pwofite li a chak fwa ke nou genyen opòtinite pou nou pwofite l. E toujours est-il, nou renmen w dans l'amour du Seigneur. E nou p ap janm sispann di w sa. Donk, se pa yon fab, men se yon reyalite. E nou renmen w tout bon dans l'amour du Seigneur Jésus. Maten an, nou prale fè yon ti pale ansanm avèk ou. Ou konnen li deja, avan ke nou antre nan lapriyè. Donk, ou toujou konnen fòk nou fè yon ti pale ansanm avèk ou atravè de la Bib. Donk, nou di Bondye mèsi pou sa maten. E le sèvitè David, li di ke ma mère m'a conçu dans le péché. Donk, nou konnen, mes amis fidèles auditeurs dans le Seigneur, e nou konnen nou sòti nan yon kò peche. E chaken de nou, nou fè pati kò adanik lan. Lè nou di kò adanik, donk dirèkteman nou prale nan jaden Edenn, e kote ke e pè Adan, li se papa nou, paske nou sòti nan Adan e Èv. E mes bien-aimés dans le Seigneur, ou konnen e ke Adan, Bondye te mete li nan jaden Edenn, li te di li, mwen ba ou pouvwa pou domine sou tout latè. E Bondye li te ba Adan pouvwa pou Adan te bay chak grenn animal non, e selon li menm, li ba chak animal non. Donk, sa vle di, Adan li te gen yon privilèj, li t ap jwi lakay Bondye an swa. Paske Adan te byen dans le jardin d'Éden, Adan pa t manke anyen. E sof ke nan entèlijans Adan, e kote Adan li t ap viv pou kont li, li te poze Bondye yon kesyon. Se sa k fè mwen toujou ansenye w sa, mes bien-aimés dans le Seigneur, e ke mwen toujou di w sa, Bondye li bay lespri dentèlijans. Bondye pa bay lespri dentèlijans pou fè sa ki mal, pou koupe gòje moun, pou vòlè bagay moun, men li ba w lespri dentèlijans pou ka aprann e pou ka panse byen, e pou ka toujou panse e sa ki byen yo. Bondye li ba Adan lespri dentèlijans, mes bien-aimés dans le Seigneur, Adan kapab rekonèt e li tou sèl. Paske lè li wè e tout bèt yo, yo gen parèy, li mande Bondye, ebyen mwen menm poukisa m pa gen parèy? Ebyen se nan optik sa, mes frères et sœurs amis dans le Seigneur, Adan li menm li te vin genyen Èv bò kote l, asavwa madanm li. Ebyen Bondye nan gras li, nan amou li, ami fidèl oditè, Donk, li te jije byen ke òf Adan te fè l la, li te wè Adan merite li. E sa m vle di pa la, e petèt gen nan nou menm ki mande e Bondye yon bagay, e sa fè lontan ke w ap priye pou sa, e ou pase anpil tan, w ap jene, w ap lapriyè, w al sou lamontay, ou fè tout kalite sòt de priyè, men jiska mentnan Dye li poko di w anyen, ebyen n ap di w konsa maten an, e si sa pa depan de volonte Bondye, ou ka bouke priye, ebyen pwoblèm sa a pa janm rezoud. Se sa k fè, ami fidèl oditè, e kèlkeswa sa yon moun ap mande Bondye antanke sèvitè l, antanke sèvant li, e premye bagay ou gen pou w fè, se pou w di Bondye, si volonte w pèmèt mwen, ou kapab akòde m li. E premyeman, se pou w mete la volonte de Dye e devan. Se volonte Bondye ki pou devan nan tout bagay. W ap di Dye, m mande w tèl bagay, e si volonte w pèmèt ou, w a ban mwen l. Men si volonte w pa pèmèt ou, ou wè l p ap bon pou mwen, paske se ou ki papa mwen, se ou ki mèt mwen e senyè m. Si w wè l p ap bon mwen, ke volonte w swa fèt. Donk se konsa e yon kretyen li dwe adrese papa li. Paske petèt sa mwen menm avèk ou nou wè a, men se pa li menm Bondye wè. E jan ke nou reflechi a, mwen menm avèk ou, se pa konsa Dye li reflechi. E pa bliye ke Dye li omnisyan, omniprezan, omnipotan. Donk, se li menm ki wè nan tout lye e sekrè. Donk, kote ke nou pa wè yo, li menm li wè yo. Amèn. Donk, se rezon pou lakèl, petèt, ou kapab mande Bondye yon bagay li pa ba ou l. E ou pa bezwen enkyete w pou sa antanke kretyen, paske e lavi w li pa depan de ou pèsonèl. E li depan de Dye, paske se Dye k ap dirije lavi w, se li gen kontwòl lavi w. E si tout fwa ou wè l pa ba w sa w mande a, ebyen, se paske li wè l pa bon pou ou. Petèt sa w mande a, li kapab dewoute w sou wout la. Petèt sa w mande a, ami fidèl oditè nan le Senyè, e sa w mande a, petèt li kapab enfliyanse e sou sali w. Li kapab fè w pa wè wayòm syèl la. Ebyen, Bondye li menm li omnisyan. Donk, li wè sa w mande a, li pa bon pou lavi espirityèl ou, ebyen, li pa ba ou. E konsa tou, ami fidèl oditè dan le Senyè, e ou konn mande Bondye yon bagay, ebyen, l ap ba ou l, men li pran tan pou l ba ou. E pa bliye, mes frères et sœurs dans le Seigneur, Bondye li granmoun, li fè afè l jan l vle, e jan l pito, e jan sa fè l plezi. Li pa gen moun ki ka poze l kesyon, li pa gen moun ki ka mande l poukisa w pran tan, paske se li menm ki konnen lè ke bagay la ap rive sou wout nou an, ki lè l ap bon pou nou e ki lè l p ap bon pou nou. Donk, e ou kapab priye anpil pou yon bagay ke ou mande Bondye. Ebyen, ami fidèl oditè nan le Senyè, li kapab pran ti tan, men li kapab ba ou l. Li kapab ba ou l. E lè l ap ba ou l la, l ap ansenye w leson. E lè Bondye ap ba ou l la, w ap wè nan moman ke l rive a, l ap byen rive. E sa w mande Bondye a, e li pran tan, nan moman w wè l ap rive, Bondye ap ba ou l la, w ap wè egzakteman, mes frères dans le Seigneur, e nan epòk li rive a, enben se la w ap wè ou te pi bezwen l. Rezon pou lakèl, se paske Bondye li omnisyan, li omniprezan, li omnipotan, donk li konnen nan ki espas w ap bezwen l. Petèt ou menm nan espas ou te vize a, e pou ta jwenn sa w mande a, enben Bondye menm li pa vize la, paske nou pa reflechi menm jan. Donk, se sa, se sa. Donk, nou pa reflechi menm jan. Donk, Dye li menm, li gon jan ke l reflechi, e pèsòn pa kab konprann kòman Bondye reflechi. E pou nou tounen, mes frères et sœurs dans le Seigneur, nan jaden Edenn nan, e nou t ap pale de entèlijans, entèlijans Adan, e ki te mande Bondye, e li di, Senyè, ebyen, tout bèt yo gen parèy, men poukisa mwen menm mwen pa gen parèy? Ebyen, Dye te di, ebyen, pa gen pwoblèm, mon fils, ebyen, piske w vle yon parèy, m ap ba w yon parèy. Men vrèman, donk, Bondye te tann Adan dòmi, ebyen, li te rantre nan kòt Adan, li te pran yon zo, ebyen, li te fòme e Èv pou Adan, asavwa madanm li. Donk, men ami fidèl oditè dan le Senyè, e istwa rakonte nou, e ke Dye di mesye dam yo, Dye fin pozisyone yo nan jaden an, li marye yo, donk li di yo, kwase, miltipliye, ranplise latè. Ebyen, mes frères et sœurs dans le Seigneur, ebyen, Dye di mesye dam yo, ebyen, nou gen priyorite nan jaden an, sou tout sa ki gen nan jaden an, men eksepte fwi sa a, pa touche l. Et le jour tu en mangeras et tu mourras. Amen. Ebyen, nou ta kapab pran egzanp, mes frères et sœurs dans le Seigneur, amis fidèles auditeurs k ap tande nou maten an nan emisyon priyè matinal nou. Ou ta kapab gen yon timoun lakay ou, ebyen, ou di timoun nan, ou gen dwa nan kay la sou tout sa ki gen nan kay la. Men, eksepte ou wè bifèt sa a, pa manyen bifèt sa a. E le jou ou manyen bifèt sa a, e le jou ou al ouvri bifèt sa a, ebyen, gen bagay k ap rive w. Donk, se pou timoun nan tande, mes frères et sœurs dans le Seigneur. E pou timoun nan tande, pou l gen tande lakay li. Ebyen, lè w fin pale avèk timoun nan konsa, ebyen, si timoun nan, e nan kiryozite li, li tann lè w pale al antre pou l al ouvri bifèt la, ebyen, petèt li gen dwa wè bagay li pa ta sipoze wè. Ou konprann? Sitou pou moun ki pa konvèti yo, sitou pou moun ki pa konn Bondye yo, ki sèvi yo, ou konprann, timoun nan kapab wè bagay li pa ta sipoze wè, paske timoun nan nan tètid, li pa tande nan kiryozite li ke li al fouye pou l wè ki sa k gen nan bifèt la. Men se de menm jan, mes frères et sœurs dans le Seigneur, amis fidèles auditeurs, e Èv, e ènmi an, asavwa Satan le dyab, li te vin sedwi Èv pou l fè Èv manje fwi an. Ebyen, dè lò, mes frères et sœurs dans le Seigneur, Èv, li te fè Adan patisipe ladan l tou nan manje a, paske Adan se mari l, li pa manje pou kont li. E se te plan Satan le dyab pou l te detwi mesye dam yo. E sa nou vle di w maten an, mes frères et sœurs dans le Seigneur, Satan le dyab, li pa zanmi nou. Li se pi gran ènmi nou, paske se li menm k ap fè nou peche, se li menm k ap tiye nou, paske li konnen li deja pèdi deja, ami fidèl oditè, li konnen li deja, li prale nan labim, li prale nan lanfè etènèl, ebyen, ami oditè fidèl, li di l pa prale pou kont li. Fòk li jwenn moun pou l al ansanm avèk li. Ebyen, se sa, e sa k fè l ap pèsekite nou antanke kretyen, e afin ke pou l kapab jwenn moun pou l al boule nan lanfè ansanm avèk li. Ebyen, dè lò, mes frères et sœurs dans le Seigneur, ebyen, mesye dam yo te fin peche, yo peche, ebyen, e paske Dye te di nan pawòl li, le jour tu en mangeras, tu mourras. Enben, se sa ènmi an te konnen, se sa ènmi an te met nan tèt li, paske depi mesye dam yo manje fwi a, y ap mouri, Dye l ap efase yo dans le jardin d'Éden. Ebyen, ami fidèl oditè, ebyen, sa ènmi an te panse a, se pa t sa, paske Dye li menm li te pale le kontrè. Ebyen, kisa Dye vin fè pou mesye dam yo ki te gentan manje fwi a? Ebyen, Dye te vin fè sa k rele yon plan, yon plan de la redanmsyon pou mesye dam yo. Ebyen, lè Dye vin fè plan de la redanmsyon an, ebyen, ènmi an la, li kache yon kote l ap gade, paske Dye te di mesye dam yo y ap mouri. E li konnen Dye pa yon Dye pou manti. Ènmi an konnen Dye pa yon Dye pou manti. Ènmi an konnen Dye pa ka bay manti. Enben, li prepare l, l ap tann. E kote Dye pral touye mesye dam yo, li menm pou l bwè san. Enben, Dye te di mesye dam yo, ebyen, e m te di nou pa manje fwi a, enben nou manje l, ebyen, n ap mouri espirityèlman, ebyen, kounye a la, m pral ban nou santans nou merite. Ebyen, li te di Èv, ebyen, ou menm ki te manje fwi a, ou menm ki ou fin manje fwi a, ènmi an fè w manje fwi an, ebyen, ou sedwi mari w, ebyen, rekonpans ou, lè w ap fè timoun, lè w ap anfante, w ap anfante avèk anpil doulè. E ou menm Adan, paske ou te byennere nan jaden an, ou te konn manje lè w vle, jan w vle, kote w vle, ebyen, piske ou dezobeyi m, ebyen, kounye a la, pou manje yon pen, w ap redi di pou manje yon pen. E w ap redi l avèk syè nan fwon w pou manje yon pen, paske ou dezobeyi m. Ebyen, rezon pou lakèl, mes bien-aimés dans le Seigneur, amis et fidèles auditeurs, ebyen, men sa peche fè nou. Men sa peche fè nou, nou eritye peche a, e dans le jardin d'Éden nan. Ebyen, se rezon pou lakèl jounen jodi an, wè peche a, li demere anndan nou. Li demere anndan nou paske peche a li leve nan nati nou antanke lòm. Wi, peche a kapab leve nan nati nou sètènman, men sa nou gen pou nou fè, mes bien-aimés dans le Seigneur, une fois que Dieu li lave nou, li lave nou atravè san Jezi Kris, ebyen kounye a, nou pa gen pou nou esklav peche ankò. Ebyen, lefètke Dye fin lave nou, mes frères et sœurs dans le Seigneur, ebyen, nou pa gen pou nou esklav peche. Nou ne nan peche a, se vre, men Bondye li ban nou kapasite pou nou pase pi wo ke peche a, pou nou kapab domine l. Se pa peche a ki pou domine nou, amis fidèles auditeurs, ebyen, se nou menm ki pou domine peche a. Maten an, n ap mande w pou pase pi wo, pou domine peche, peche k ap soti, ki soti pou fè w kriye a, peche ki soti pou l retire w nan levanjil la. Ebyen, maten an, n ap di w, ami fidèl oditè, se pou pase pi wo sou li, paske peche sa kapab rann ou pa antre nan syèl la. Peche sa, li kapab rann ou, wi, pa tande twonpèt la. Peche sa, ami fidèl oditè, ami dans le Seigneur, peche sa, li kapab rann ou rete sou latè. E menm jan Labib di l, e au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement, e lè kretyen vivan yo ki rete yo, ebyen, y ap transfòme nan yon klendèy pou y al rankontre Jezi nan lèzè. Ebyen, ou menm ki nan peche, ou menm ki kite peche ap domine lavi w, ou menm ki kite peche ap swiv ou, ebyen, n ap di w maten an, nan priyè matinal sa, ami fidèl oditè nan le Senyè, ebyen, depi w pa dakò, ou pa fè yon vòltefas pou retire kò w nan peche sa k ap wonje lavi w la, depi w pa fè yon vòltefas pou retire kò w nan peche sa k ap domine w la, w ap di chak jou wa gen tan, ebyen, n ap di w kafe w kapab koule ama. E konsèy pa nou pou ou maten an, se pou fè yon vòltefas, se pou degaje w, pou retire kò w nan peche sa k ap domine lavi w la, se pou degaje w pou retire kò w nan peche sa ki fè w pa ka gen prezans Bondye nan lavi w la, se pou degaje w, mes frères et sœurs dans le Seigneur, amis fidèles auditeurs, se pou degaje w, fè yon vòltefas, peche sa pou ki pèmèt Sentespri a, wi, Sentespri a nan lavi w, li pa ka pran, li Sentespri a pa ka jwenn yon kote nan lavi w pou l chita. Peche sa ki fè Sentespri a pa kapab domine lavi w la, n ap mande w fè yon vòltefas, paske peche sa k nan lavi w la, peche sa w ap fè chak jou a, enben li rann, e ami fidèl oditè, e mes frères dans le Seigneur, peche sa li rann, wi, Sentespri a li atriste nan lavi w, paske depi Sentespri a atriste nan lavi w, mes frères et sœurs dans le Seigneur, se kòmsi w se yon moun ki mouri, paske Sentespri a li pa an vigè. Maten an, mwen menm avèk ou, an nou degaje nou pou peche sa li pa domine lavi nou. An nou degaje nou maten an, mes frères et sœurs dans le Seigneur, pou peche sa li pa mete Sentespri a nan lavi nou, pou l pa mete Sentespri, pou l pa fè Sentespri a fache nan lavi nou. An nou degaje nou maten an pou Sentespri a kapab jwenn privilèj pou l degaje andan nanm nou, andan lespri nou, andan panse nou, afin ke pou l kapab kominike nou kèlke choz, afin ke pou l kapab gen kontwòl lavi nou maten an. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, an nou degaje nou. Peche sa nou santi nou pa ka kite a, peche sa ki nou santi ki dous pou nou an, ebyen, jan w wè l dous pou nou an, se konsa tou li gen pou l amè pou nou, paske Dye li pa ka gade peche, paske zye Bondye li pa ka gade peche, zye Bondye, wi, li pa ka gade sa ki mal. Ebyen, peche sa w ap k ap domine w la, mes frères et sœurs dans le Seigneur, ebyen, Dye li menm li pa gen kontwòl lavi w, paske depi kò w gen peche, depi anndan w gen peche, ebyen, Bondye li pa ka gade w, paske zye Bondye se yon zye pi ke l ye. N ap di w maten an, pase pi wo, pa kite peche a domine w, pa kite peche a wonje lavi w. Pran priyorite w sou peche sa a maten an k ap fè w kriye a. Pran priyorite w sou peche sa a maten an k ap fè w, ki anvi fè w pèdi nanm ou an. Pran priyorite w sou peche sa maten an. Amèn, alelouya. Maten an, fè yon vòltefas, mes frères et sœurs dans le Seigneur, afin que pou ou kapab pran vòl au son de la trompette, dans le nom de Jésus. Nou pral priye ansanm avèk ou. E toujou sètil, jan nou toujou di w, donk pa bliye, pa bliye abòne avèk chanèl nou an, pa bliye. Donk depi w tande nou, abòne avèk chanèl lan, afin ke ou kapab jwenn notifikasyon yo. E ou konnen li deja, non pa nou se byeneme frè ou, frè Bernard. Donk n ap toujou avèk ou toutotan ke Bondye li prete nou lavi. Nou pral priye. Dye fò, Dye pwisan, Dye souvren, Papa nou ki anwo nan syèl la. Nou di w mèsi maten an enfiniman, Dye damou, paske ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl la. Nou koube nou byen ba devan w maten an, paske Etènèl dèzame, ou ansenye nou maten an, Dye damou, e kote ke nou sòti nan yon kò peche, Etènèl dèzame, men ou fè nou konnen pou nou pa demere ladan l, Dye damou. Pou nou pa demere nan peche a, paske peche a, li kapab rann nou, Etènèl dèzame, nou rete sou latè. Peche a, li kapab rann nou, Dye damou, nou pa tande e vwa w lè w pale. Peche sa a, li kapab rann nou, Etènèl Dye Toupwisan, wi, son twonpèt la pou nou pa tande l. E gen de moun, Seyè Bondye, ki nan peche, Dye damou, enben, peche a, li tèlman dous, Etènèl dèzame, Ebyen, li pa wè ki jan pou l ta sòti kò l ladan. Dye damou, e n ap mande w maten an, Etènèl dèzame, fè gras, Seyè Dye Toupwisan, pou chak ami fidèl oditè, e mes frères et sœurs dans le Seigneur, Dye damou, tanpri fè gras maten an, gen moun, Seyè Bondye, ki anvi sòti nan yon peche ke Seyè Bondye, k ap domine l, Dye damou, li pa ka sòti, Etènèl dèzame. Men n ap mande w maten an, tanpri, Seyè Bondye, ou menm ki wè nan lye sekrè, Seyè Bondye, ou menm ki gen kontwòl tout bagay, Dye damou, n ap mande w tanpri, Etènèl dèzame, peche sa a k ap domine sèvant lan, Dye damou, tanpri, n ap mande w pase pi wo pou nou, Etènèl Dye Toupwisan, peche sa a k ap domine, Etènèl Dye damou, wi, jèn gason sa a, Etènèl dèzame, n ap mande w pase pi wo pou nou, Etènèl dèzame, pou w kapab retire l ladan l, Seyè Bondye, peche sa a k ap domine jèn fi sa a, Etènèl Dye Toupwisan, e tanpri, Dye damou, pase pi wo pou nou, Seyè Bondye, pou w kapab retire l ladan, Etènèl Dye Toupwisan, peche sa a k ap domine madan marye sa a, Seyè Bondye, tanpri, Pè de linivè, pase pi wo pou nou, Etènèl Dye damou, pou w kapab retire l ladan l, e peche sa a, Etènèl Dye Toupwisan, k ap domine mesye marye sa a, Etènèl dèzame. Amèn, alelouya. Tanpri, Seyè Bondye, fè gras pou nou, Etènèl dèzame, retire nou ladan l, Seyè Bondye. Tanpri, Etènèl dèzame, peche sa a, li kapab koz, Seyè Bondye, nou pa wè glwa ou, Pè de linivè. Peche sa a, li koz Sentespri a, li atriste nan lavi nou, Etènèl dèzame. N ap mande w fè gras pou nou, Dye damou, pou nou pase pi wo, Etènèl dèzame, afin ke, Etènèl Dye Toupwisan, pou nou kab tande vwa ou, Seyè Bondye, paske lè nou nan peche sa, Etènèl Jezi de Nazarèt, nou pa ka tande vwa ou, Seyè Bondye. Lè nou nan peche sa, Etènèl Dye Toupwisan, enben, Seyè Bondye, nou pa gen yon kominikasyon avèk ou. Amèn, alelouya. Lè nou nan peche sa, Etènèl Dye Toupwisan, enben, nou p ap janm tande vwa ou, Seyè Bondye, paske Etènèl dèzame, vwa ou, Seyè Bondye, p ap rive sou nou, Seyè Bondye, paske peche a, Seyè Bondye, se èlmi an, Seyè Bondye, ki pwokire peche lakay li, Seyè Bondye, se èlmi an, Dye damou, ki pèmèt nou peche, Seyè. Seyè Dye Toupwisan, ebyen, Seyè Dye damou, menm lè w ta pale ansanm avèk nou, Etènèl dèzame, nou p ap kapab tande w, Dye Toupwisan, paske ènmi an li gentan enkane nan lespri nou, Seyè Bondye. Ènmi an gentan etabli twòn li, Seyè Bondye, nan lavi sèvitè w yo, sèvant ou yo, Dye damou. Ebyen, Seyè Bondye, n ap mande w tanpri, Seyè Jezi de Nazarèt, gen de peche, Seyè Bondye, yon sèvitè, yon sèvant ladan l, Seyè Bondye, si se pa ou menm, Dye damou, ki fè yon vòltefas pou nou, Etènèl Dye Toupwisan, l ap difisil, Seyè Bondye, pou nou soti ladan l, Seyè Bondye. Amèn, alelouya. Seyè Bondye, gen de peche, Seyè Bondye, yon moun ladan l, Dye damou. Si se pa ou menm ki fè yon kout gidon pou nou, Seyè Bondye, nou p ap kapab sòti ladan l, Etènèl dèzame, paske ènmi an, Dye damou, nou konnen, Seyè Bondye, menm jan w ansenye nou, n ap viv sou pwisans li, Etènèl dèzame. Ebyen, sèl moun, Dye damou, li pa gen priyorite sou yo, Seyè Bondye, se moun k ap sèvi w fidèl yo, se sèvitè konsekan w yo, Dye damou, se sèvant konsekan w yo, Etènèl Dye Toupwisan. Seyè Bondye, n ap mande w maten an, Seyè Bondye, gen yon sèvitè, Dye damou, ki k ap gen yon peche k ap wonje lavi l, Etènèl dèzame. Wi, a chak fwa l fè l, li kriye lè l fin fè l, Dye damou. Men Seyè Bondye, li pa ka rete san l pa fè l, Etènèl dèzame. Men nou konnen se ènmi an ki fè sa, Dye damou. N ap mande w tanpri, Seyè Bondye, di yon mo pou li, Seyè Dye Toupwisan. Di yon mo pou li, Wa dè wa, imòtèl, envizib. Yon sèvant maten an, Seyè Bondye, gon peche ke l ap kouve, Etènèl dèzame, depi byen dè tan, Dye damou. Ebyen, Etènèl dèzame, a chak fwa ke Seyè Bondye li fè yon vòltefas pou l sòti ladan l, Seyè Bondye, ebyen, Dye damou, li tounen ladan l pi rèd, Seyè Bondye. N ap mande w maten an, tanpri, Seyè Bondye, fè yon vòltefas pou li, Jezi de Nazarèt, afin ke, Seyè Bondye, pou l kapab delibere de peche sa, Seyè Bondye. Gon mesye marye maten an, Etènèl Dye Toupwisan, gon peche, Seyè Bondye, k ap wonje lavi l, Seyè Dye damou, malgre l gen madanm ni, Seyè Bondye, enben, Dye damou, li toujou nan lòt fi deyò, Seyè Bondye, madanm ni pa janm sifi pou li, Dye damou, enben, l gon peche k ap wonje lavi l, Seyè Bondye, li gon fònikasyon k ap wonje lavi l, amèn, alelouya. N ap mande w maten an, Seyè Bondye, si w pa di yon mo pou jèn, pou mesye marye sa, Seyè Bondye, si w pa di yon mo pou li maten an, Dye damou, nan priyè matinal sa, Seyè Dye Toupwisan, ebyen, Seyè Bondye, konsekans lan pral peye l trè chè, Dye damou. Ebyen, Pè de linivè, nou konnen, Seyè Bondye, ou ansenye nou, Seyè Dye Toupwisan, ou pa genyen lakay ou, Seyè Bondye, pou pèsòn pitit ou pèdi, Dye damou. Ebyen, Seyè Bondye, ou te voye Jezi, sèl pitit ou a, vin mouri pou nou, se pou l te kapab sove tout moun an jeneral, Seyè Bondye. Ebyen, Seyè Bondye, plan ou pou nou, Seyè Bondye, se pa pou nou pèdi. Plan ou, Seyè Bondye, pou pitit ou yo, se pa pou yo pèdi, Dye damou. Ebyen, Seyè Bondye, se pou yo sove. Men ènmi an, Seyè Bondye, li mete taktik, Seyè Bondye, l ap anplwaye taktik, Seyè Dye damou. Ebyen, Seyè Bondye, li konnen l pa prale pou kont li, Etènèl Dye Toupwisan. Ebyen, fò l jwenn moun pou l al ansanm avèk li, Seyè Bondye. Se sa k fè, Seyè Bondye, sèvitè w yo, Dye damou, gon seri de peche k ap wonje yo, Seyè Bondye. Yo pa wè wout pa bwa pou yo sòti ladan l, Seyè Bondye. E dèfwa, wout la byen fasil pou yo te kapab sot ladan l, Dye damou. Men, Seyè Bondye, Etènèl dèzame, ènmi an, li pa ba yo priyorite sa, paske se ènmi an k ap dirije, Etènèl dèzame, se ènmi an k ap dirije lavi yo, Seyè Bondye, e se ènmi an, Seyè Dye damou, k ap dirije lavi yo, Etènèl Dye Toupwisan. N ap mande w maten an, Seyè Bondye, si w pa leve kanpe, Seyè Bondye, pou sèvitè w sa yo, Seyè Bondye, si w pa leve kanpe pou yo, Dye damou, enben, Etènèl dèzame, y ap rete nan peche a, y ap demere ladan l, Seyè Bondye, e peche a l ap vin andisi kè yo, Etènèl Dye Toupwisan, amèn, alelouya. Enben, Seyè Bondye, y ap mouri ladan l, Dye damou. Enben, vi ke Seyè Dye damou, wi, e konsepsyon pa w la, Etènèl dèzame, se pou tout moun sove, Etènèl Dye Toupwisan. N ap mande w maten an, Etènèl dèzame, ale, Seyè Bondye, touche yo, Seyè Bondye, ale touche yo pou nou, Dye damou, ale touche yo pou nou, imòtèl, envizib, afen ke, Seyè Bondye, pou yo kapab soti kò yo nan peche sa. Ale touche yo pou nou, Etènèl Dye Toupwisan, afen ke maten an, Seyè Bondye, pou yo kapab sòti, Seyè Bondye, nan sikonstans sa ke y ap viv la, Seyè Bondye, paske ou di nan pawòl ou, le salaire du péché, c'est la mort, Seyè Bondye. Ebyen, Seyè Jezi de Nazarèt, maten an, Seyè Bondye, nou pa vle sèvitè sa, Seyè Bondye, wi, pou l rekonpanse lanmò, Seyè Bondye, atravè peche ke l ap peche kont ou, Seyè Bondye. Nou pa vle sèvant sa, Jezi de Nazarèt, rekonpanse lanmò, Seyè Bondye, paske ou di le salaire. salaire du péché c'est la mort, Seyè Bondye. N ap mande w tanpri maten an, Seyè Dye damou, Seyè Dye Toupisan. Wi, desizyon se pou nou tout sove, Seyè Bondye. E a, Seyè Dye damou, peche nou sove, Etènèl dèzame. N ap mande w maten an, akonpanye chaken de nou, Seyè Bondye, ki gon peche k ap wonje lavi nou, Dye damou, afen ke, Seyè Bondye, pou nou kapab sòti ladan l, Etènèl dèzame. Tanpri, Seyè Dye Toupisan, nou konnen l pa fasil pou nou sòti ladan l, Seyè Bondye, men piske, Dye damou, depi se ou menm, Seyè Bondye, ki leve kanpe, Seyè Bondye, e nan yon klendèy, Dye damou, nou konnen w ap efase peche sa a k ap wonje lavi sèvitè e sèvant yo, Dye damou. N ap mande w maten an, Seyè Dye Toupisan, fè gras pou nou, Seyè Bondye, fè gras pou nou, Dye damou. Plan ou se pou nou sove, wi, Seyè Dye. Plan ou se pou nou sove, Seyè Bondye. Plan nou se pou nou wè glwa ou, Seyè Bondye. Plan ou, Dye damou, se pou Sentespri a rete an vigè lakay nou. Se pou Sentespri a rete an vi lakay nou, Etènèl Dye Toupisan. N ap mande w maten an, Seyè Bondye, nou remèt yo ba ou, Dye damou. Tanpri, Seyè Bondye, di yon mo pou nou, Seyè Bondye. Yo dòmi nan peche a, yo leve ladan l, Seyè Bondye. Men Sentespri a, Seyè Bondye, toujou raple yo kote yo ye a pa bon. Se sa k fè dèfwa, Seyè Bondye, dlo soti nan je yo, Dye damou, paske yo rekonèt yo peche, men yo pa ka sòti ladan l, Seyè Bondye, paske peche a dous, Dye damou. Ènmi an rann peche a dous lakay yo, Etènèl dèzame. N ap mande w maten an, Dye damou, tanpri fè gras pou yo, Seyè Bondye. Retire yo nan peche a non, Etènèl Dye Toupisan. Retire sèvant ou yo, Seyè Bondye. Retire sèvitè ou yo, Dye damou. Paske, Seyè Bondye, nou konnen nou pa ka demere nan peche a, Seyè Bondye. Nou fèt ladan l vre, Seyè Bondye, men l pa ka domine nou, Dye damou. E l pa dwe domine nou, Etènèl dèzame. N ap mande w maten an, Jezi de Nazarèt, fè gras pou nou maten an. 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 Fè gras pou nou maten an, Seyè Bondye. Fè gras pou nou maten an, Jezi de Nazarèt. Fè gras pou pitit yo maten an, Seyè Bondye, k ap tande priyè matinal sa a. Gras n ap mande w maten an. Gras n ap mande w maten an, Seyè Dye. Gras n ap mande w maten an. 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 Gras n ap mande w maten an, Seyè Bondye. Gras n ap mande w maten an, Jezi de Nazarèt. Tande kri nou maten an, Seyè Bondye. Tande kri nou maten an, Imòtèl envizib. Tande kri nou maten an, Seyè Dye damou. Si w pa tande kri nou maten an, Seyè Bondye, ki moun k ap tande nou, Seyè Bondye? Se sèl ou menm nou genyen, Dye damou. Nou pa gon lòt ankò, Seyè Bondye. Tanpri di yon mo pou nou maten an, Seyè Bondye. Di yon mo pou nou maten an, Seyè Dye damou. Di yon mo pou pitit ou yo, Seyè Bondye, ki gon non peche, Seyè Bondye, k ap domine lavi yo, Seyè Bondye. Peche ap domine lavi yo, Seyè Bondye. Peche ap wonje lavi yo, Dye damou. Tanpri, Seyè Bondye. Tanpri, Etènèl dèzame, fè yon kout gidon pou yo, Seyè Bondye damou. Afin ke pou yo kapab sòti nan peche sa, Seyè Bondye. Fè yon kout gidon pou yo maten an, non, Etènèl Dye Toupisan. Pou yo kapab sòti ladan l, Etènèl dèzame. Paske, Seyè Bondye, yo pa dakò pou yo ret ladan l, non, Seyè Bondye. Men se sikonstans ki fè yo ladan l, Seyè Bondye. Se ènmi an ki fè yo ladan l, Seyè Bondye. Paske, Seyè Bondye, tanpri, Jezi de Nazarèt, di yon mo pou yo maten an. Di yon mo pou yo maten an, Etènèl Dye Toupisan. Di yon mo pou yo maten an, Seyè Bondye. Tanpri, Seyè Dye damou, resevwa kri kè nou maten an pou nou, Seyè Bondye. Resevwa kri kè nou pou nou maten an, Seyè Bondye. Resevwa nou maten an antanke fidèl sèvitè, Seyè Bondye, k ap priye w maten an. Resevwa nou maten an, Seyè Bondye. Tanpri di yon mo pou pitit ou sa yo, Dye damou. Paske, Seyè Bondye, nou pa dakò, Seyè Bondye, pou nou esklav Satan, Seyè Bondye. Nou pa dakò pou nou esklav peche, Seyè Bondye. Paske peche avèk lanmò, Seyè Jezi de Nazarèt, se de mesye yo gouye anpil, Seyè Bondye. Depi youn ba w yon chout, tou dwat l ap pouse w nan lanmò. Peche avèk lanmò, Etènèl dèzame, se de zanmi yo gouye anpil, wi. Depi youn ba w yon chout nan lanmò, youn ap voye w nan lòt, Etènèl dèzame. N ap mande w maten an, Seyè Dye damou, di yon mo pou nou maten an, di yon mo pou nou maten an, Seyè Bondye, afin ke, Seyè Bondye, pou nou kapab delibere de peche sa, Seyè Dye damou. Si nou pa delibere de peche sa, Seyè Bondye, lavi nou, Seyè Bondye, l ap fini mal, wi, Dye damou. Si nou pa delibere de peche sa, Seyè Dye damou, lavi nou ap fini mal, imòtèl, envizib. Seyè Bondye, desizyon se pa pou nou fini mal non, Dye damou, men peche a bare lavi nou, Seyè Bondye. Peche a mete yon vwal nan zye sèvitè w yo. Peche a mete yon vwal nan zye sèvant ou yo, Dye damou, afin ke Etènèl dèzame pou yo pa wè glwa ou, Seyè Bondye. Yo fè Sentespri a, Seyè Dye Toupisan. Yo fè Sentespri a, Dye damou, wi, an kolè, Seyè Bondye, lavi yo, Seyè Bondye. Yo fè Sentespri a atriste, Seyè Bondye. Yo fè Sentespri a an kolè. Yo fè l atriste, Dye damou. N ap mande w di yon mo pou nou, Seyè Bondye. Ou te voye Konsolatè a pou nou, asavwa Sentespri a, Seyè Bondye. Se pou. pou l gen kè kontan nan lavi nou, Seyè Bondye. Se pa pou l atriste, Dieu d'amour, paske Seyè Bondye, lè l atriste, Seyè Dieu d'amour, li pa gen okenn kominikasyon l ka ban nou. Men lè, Seyè Bondye, nou kite l anndan kè nou, Dieu d'amour, nou ba l kote pou l chita, Etènèl Dieu Tout-Puissant, li kapab kondwi nou, Seyè Bondye, ak kè kontan. Lè l lib anndan lavi nou, Seyè Bondye, li kapab raple nou sa w di, Seyè Bondye, li kapab raple nou kote nou soti, li kapab raple nou kote w vle ale avèk nou, Etènèl dèzame. N ap mande w maten an, Dieu d'amour, di yon mo pou nou maten an, Seyè Bondye, afenke pou nou kapab delibere nan peche sa. Amèn. Glwa, alelouya. Glwa, alelouya. Amèn. Di yon mo maten an pou nou, Etènèl Dye Toupwisan. E si w pa di yon mo pou nou maten an, Etènèl dèzame, ebyen kafe nou ap koule a ma, Dieu d'amour. Di yon mo pou nou maten an, Seyè Bondye, afenke pou pitit yo kapab delibere nan peche sa, Seyè Bondye, k ap wonje lavi yo maten an, Seyè Dye Toupwisan. Ede nou konsa, Etènèl dèzame. E sekre kè pa nou devan w, Dieu d'amour. Nou priye w konsa. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. A ou menm sèl swa laglwa, lonè, lotorite, le pouvwa, la pwisans, e ki vi, ki rèy dan tou lè syèk dè syèk. Amèn. Glwa, alelouya. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye akonpanye w. Ke Bondye li retire w nan peche sa a k ap wonje lavi w.